Si gon fanmi m k ap gade videyo sa a, mwen fè l pou m di w, mwen pa byen viv. Mwen pa byen viv vre. Avèk sa m konn pale yo, nou pa konprann mwen ase. Si m ret la, m ap mouri. Salut tout moun. Deja mèsi paske w chwazi ban m kèlke minit nan tan w pou w gade videyo sa a. Ou kapab pral moun ki pral pote pi bon konsèy pou mwen an. Mèsi anpil. E mwen konnen gen anpil nan nou ki konn deja wè m sou Facebook, YouTube, sou non Debbie et Jade. Nan videyo ke m konn fè, mwen konn pote leson moral oubyen pou fè moun ri. Jodi an se pa le ka, jodi an e mwen vin pale de mwen menm an reyalite, mwen vin pale de vi m tout bon. Se pa yon wòl mwen vin jwe. Videyo sa pran m anpil, anpil, anpil tan pou m fè l. Paske mwen konnen kisa sa ka fè. Mwen konnen ki kòmantè negatif ki ka vin rann mwen pi mal ke jan m deja santi m. Men piske mwen pa gen lòt opsyon, mwen di m ap fè l. Paske rezo sosyo yo, yo itilize yo pou plizyè rezon. Gen moun ki itilize yo pou fè moun ri, gen moun ki itilize yo pou joure moun, gen moun ki itilize yo pou fè nenpòt videyo. Mwen deside fè videyo sa a. Petèt m a jwenn yon moun tande m e l a konprann mwen. M a sòti nan sitiyasyon ke m ye a. Mwen ap viv Brezil depi 5 an, mwen gen yon pitit. Men mwen pa gen fanmi Brezil. Tout fanmi mwen nan lòt peyi avèk Ayiti. Se rezon tou ki fè m soufri plis nan lavi m, paske mwen pa gen yon moun ki pou pote m sekou. Mwen pa gen yon moun pou m mande yon konsèy. Mwen pa gen anpil zanmi an reyalite. Mwen pa gen moun. Mwen sèl. E se yon doulè ke mwen genyen nan kolòn vètebral mwen ki koz jounen jodi an mwen pa ka travay. Mwen te travay diran 2 zan nan 5 an sa mwen gen isi a. Men apre sa m pa ka travay ankò akoz de yon maladi mwen genyen nan do m. Mwen mache lopital e mwen fè egzamen. Yo toujou ban m konprime, yo toujou voye m lakay mwen, ban m sewòm, men anyen pa janm rezoud. Pa gon jou dlo pa nan zye m, pa gon jou m pa kriye. Mwen kriye prèske chak jou. Mwen pale avèk fanmi m. Gen de lè m santi m gon raj anndan m, men se sèlman Bondye ki ka konprann, paske m pa gon moun mwen ka eksplike ki ka konprann mwen. Apa maladi mwen, e nan vi pèsonèl mwen, mwen se yon moun ki p ap byen viv. Mwen se yon moun ki kontrarye anpil. Mwen deside fè videyo sa paske m konnen gen anpil fanm, gen anpil jèn fi menm jan avè m ki viktim paske yo pa t pale. Se aprè lanmò yo, foto yo, videyo yo, tout lòt fanm ap revòlte, mande jistis pou yo, men domaj yo gentan mouri. Menm si yo ta jwenn yon jistis, li p ap ka leve yo ankò. Mwen santi m ap toufe. Pandan m isi an, mwen fè anpil maladi ke m pa t fè Ayiti. Mwen gen anpil, anpil malèz ke m pa t gen Ayiti, paske m toujou fèmen anndan yon kay. Mwen pa gen zanmi pou m, kòmsi k ap ma antre sòti vin lakay mwen. Mwen gen 2 zanmi, yo abite lwen m, se nan telefòn nou pale. E gen de bagay k ap pase w tou, ou pa ka eksplike moun. Menm videyo sa m fè, m p ap janm ka di tout bagay rezon. Lè w ap viv nan sitiyasyon, toutotan w poko sòti ladan l, gen bagay ou pa ka di, paske gen bagay si m di, se pou mwen l ap vin pi di. Gen bagay si m di yo kounya, jwèt lan ap vin pi mare nan men m. Men m fè videyo sa pou mwen mande nou èd nou. Mwen pa mande èd finansyè, menm si m p ap travay. Men mwen mande èd yon fason, si yon moun ka ban m yon konsèy, si yon moun ka, nenpòt èd li ye. Men, silvouplè, mwen pa vin mande kòb sou entènèt yo. Mwen santi m vle fòl. Mwen santi m vle mouri. Mwen konn pale avèk fanmi m, genyen ki konprann, genyen ki pa konprann. Avredi, lè moun nan pa nan plas ou, li p ap konprann ou tout bon. Mwen rive nan yon faz, mwen, tout sa nou konnen ki mal, yon moun ka fè tèt yo, mwen pase avèk tout. Men lè m gade pitit mwen an, lè m gade l, m pa santi m ka fè tèt mwen mal, paske si m fè tèt mwen mal, fò m ta fè l mal la tou. Mwen pa wè mwen menm ki pral kite ti pitit mwen an pou yon moun fè l pase mizè, pou l ap viv ansanm avèk yon lòt moun ki pa mwen menm. E malgre tout soufrans, malgre tout dlo nan zye m, chak jou m kriye, mwen dekonpoze, mwen revini. Si gon fanmi m k ap gade videyo sa, mwen fè l pou m di w, mwen pa byen viv. Mwen pa byen viv vre. Avèk sa m konn pale yo, nou pa konprann mwen ase. Si m ret la, m ap mouri. M ap mouri, m ap kite pitit mwen an. E m pa swete sa. M pa swete sa. M pa konn pale avèk moun. Mwen wè anpil paj kote moun voye mesaj, mande konsèy. Men dèfwa tou, m konn ap li kòmantè yo, mwen wè anpil kòmantè y ap pase moun nan nan betiz. Y ap pase moun nan nan tenten. Mwen menm, mwen chwazi fè videyo sa sou pwòp paj pa m. Se pa, m pa santi m ap viv. Gen bagay mwen pa ka di, mezanmi. Gen bagay mwen pa ka di, jan m di nou an, paske si m di yo, l ap vin pi mal pou mwen. Men menm si yon moun ou pa ta vle ede m, silvouplè, ede m sove lavi pitit mwen an. Menm si w pa fè l pou mwen, fè l pou pitit mwen an. Paske m p ap byen viv, mwen vle sòti nan sitiyasyon m ap viv la. Pa gon jou nan lavi m mwen pa kriye. Pa gon jou nan lavi m mwen pa strese. Nou konn sa ki rele depresyon. Mwen fè depresyon, mwen fè ipètansyon, mwen fè èni. Mezanmi, prèske tout maladi ki ka touye yon moun yo, chak lè m al lopital mwen dekouvri youn paske mwen strese. Mwen pa ri vre. Mwen eseye konbat sa m ap viv lan pa plizyè mwayen, men m pa kapab. Dèfwa m fè videyo, montre m ap ri. Mwen poste foto, montre m ap ri, men se pa vre. Mwen pa p ri. M pa konn depi kilè m ri. Mwen pa konn bagay konsa. Mwen anvi sòti, men m pa kapab. Mwen anvi chanje vi m, m pa kapab. Pandan m ap pale avè nou an la, doulè ap ravaje m nan do m. Se yon maladi, a nenpòt kèl moman m kapab andikape. E m se yon moun nan eta m, mwen ta sipoze ap viv yon vi pou m ap ri prèske chak jou, men se pa le ka. Mwen pa p ri, mwen pa alèz, mwen pa dòmi alèz, mwen pa viv alèz, mwen pa respire alèz. Ede m silvouplè. Ede m, si se yon konsèy ou ka ban mwen, ban mwen l. Si ou menm tou, ou viv sa m viv lan deja, di m kòman w te fè pou w sòti ladan. Di m kòman w te fè. Mwen pa bay vi m enpòtans ankò. Pandansetan mwen jèn. Men m rive nan yon moman m panse a sèlman pitit mwen an. Li pa t di m fè l. E m pa t fòse fè l tou paske m te bezwen yon timoun. Mwen te kontan genyen l e jiskaprezan m kontan. E se youn nan rezon tou ki kenbe vi m jiskaprezan. Si se pa t li menm, jounen jodi an jan anpil moun fè, m t ap fè yo. Menm si m konnen Bondye ta pral kondane m, men m t ap fè l. Please, ede m pataje videyo sa. Pa tann se lè m mouri pou w ap pataje foto m ak videyo m pou w ka gen vi. Ede m pandan m vivan an. Ede m. Ede pitit mwen an. Ede m sòti. Ede m sòti. Sa pran m anpil tan pou m fè videyo sa. Mwen pa t janm vle fè l. Mwen resi mwen fè l. Silvouplè. Silvouplè. Si yon moun gen yon kesyon ou ta renmen poze m, ou ka poze m li an prive, paske gen bagay mwen pa ka di. Mwen di nou sa deja. Mwen fè videyo sa yon fason endirèkteman, men m panse n ap konprann. Medam, m konnen n ap konprann si nou vle. Ede m, silvouplè.